Byenveni, byenveni sou chanèl la, ou avèk Clovilson Pierre Louis ankò nan yon lòt videyo. Videyo nou pote pou ou jodi a, se yon videyo ki trè kout, se yon reyaksyon sou yon deklarasyon premye minis Repiblik Dominikèn nan te fè sou Ayiti. E l te menm di ke li pa sipoze posib pou fwontyè a ouvri. Sa vle di fwontyè a sipòze fèmen. Li te di sa nan yon deklarasyon. Nou pral pase deklarasyon an pou ou kote li te di l pandan laprès t ap poze l kèlke kesyon sou Ayisyen, ki plan o ki pwojè yo te genyen avèk pèp ayisyen an. Men anvan nou pase deklarasyon sa pou ou pou ou ka tande l, m ap reponn kèlke moun ki te poze m kèlke kesyon sou dosye ti kat la. Èske prezidan ap toujou ba yo opòtinite pou yo renouvle l? Oubyen èske biwo a ouvri, èske yo ka renouvle l san paspò, oubyen èske w bezwen paspò pou renouvle l? Sa k fè nou pa reponn kòmantè sa yo, se paske nou pa vle al lage yon fo enfòmasyon nan men w. N ap mennen anpil ankèt, n ap fè anpil rechèch pou nou ka ba ou enfòmasyon an konplè avèk tout ti detay nan yon videyo. Sèlman pa bliye abòne a chanèl la, aktive ti klòch la si lè nou lage videyo a si w ta renmen konnen an premye pozisyon. Paske an verite gen anpil fo enfòmasyon k ap bay sou koze ti kat la, plan de regularizasyon nan. Gen anpil moun k ap bay anpil enfòmasyon ke yo poko menm di. Paske daprè mwen menm, mwen poko janm tande prezidan ouvri bouch li sou kesyon ti kat la. Men, n ap mennen anpil rechèch, n ap fè anpil rechèch pou nou kapab konnen tout sa k ap pase sou kesyon ti kat la. Nenpòt lè nou jwenn yon bon enfòmasyon, yon enfòmasyon ki solid, n ap garantize w ke n ap ba ou l nan yon videyo. Bon, san pèdi tan, ann ale nan sa nou te vini an. Ann nou tande deklarasyon mesye Palisa. Men ou menm ki pa konprann espanyòl, pa okipe w, paske m ap ba ou yon ti rezime de sa li te di nan deklarasyon l lan pandan li te devan laprès. Actual no es posible esa aseveración. Somos dos países con diferentes consideraciones y diferentes realidades, y eso no se producirá. Son ficciones, entiendo, de personas que muy preocupados por el tema siempre resaltan la voz, pero en esta ocasión eso no será una realidad. Además, lo que nosotros sí también necesitamos sacar oportunidad de nuestras relaciones con Haití, que han estado tradicionalmente muy mal servidas, en el sentido de tener mejores relaciones diplomáticas, sacar provecho de nuestra proximidad territorial para poder obtener mayor rentabilidad económica en las relaciones binacionales, así como también utilizar otros instrumentos para también ayudar a Haití en su territorio a poder tener mejor nivel de vida y desarrollarse. Pero somos dos países muy diferentes. Controlarán la migración. Bon, mwen panse anpil nan nou ka konprann. Men m ap fè yon ti rezime pou nou sou sa mesye Palisa te di a. An premyeman, li te di konsa tou li pa sipoze posib pou fwontyè a ouvri. Sa vle di li sipoze fèmen. Epi tou, mesye Palisa te di ke sa ki pi nesesè se pran avantaj de relasyon nou yo ak Ayiti, ki te tradisyonèlman trè mal sèvi, nan sans gen de pi bon relasyon diplomatik. Anplis de sa, li jije li nesesè pou pran avantaj de pwoksimite teritoryal nou an, pou kapab jwenn pi gwo rentabilite ekonomik nan relasyon binasyonal, epi pou sèvi ak lòt enstriman pou kapab ede Ayiti tou nan teritwa li a. Sa vle di, si gen pou ede Ayisyen, y ap ede Ayisyen ann Ayiti, men se pa an Repiblik Dominiken. Epi tou, nou tande anpil rimè, mwen pa fin di se yon bagay ki klè, men Dominiken yo fè anpil pale de sa pou yo kontinye konstwi yon gwo miray nan tout fwontyè yo. Se kòmsi m te ka di w Ayisyen pa t fè anyen pou Sendomeng, e kòmsi m te ka di w Dominiken pa pran Ayisyen pou moun. M pa konn si se paske Ayisyen pa fè valè tèt yo, men m wè se preske tout Ayisyen. Kounye a, menm premye minis lan lage nan kò Ayisyen. Ki kote ke li di konsa, pèp, e li di konsa fwontyè a sipoze fèmen. Lè l di fwontyè a sipoze fèmen, li di pou Ayisyen pa antre an Repiblik Dominiken. Mwen panse se pou sa. Sa se ti bout enfòmasyon ke nou te pote pou ou jodi a. Sa vle di bagay e eskize m, sa vle di prezidan ki fenk monte a, se pa yon prezidan ki vrèman jwe avèk Ayisyen. Ban m esplike nou yon ti bagay. Nan moman eleksyon an, prezidan te di konsa l ap ede tout Ayisyen an Repiblik Dominikèn. Li te byen pale de Ayisyen yo. Men, kou l monte pouvwa, jwèt la mare 14, kou l monte pouvwa, tout bagay bliye de, tout bagay tounen dèyè, li bliye tout deklarasyon li te fè. Kounya, li mande pou yon Ayisyen travay nan Sendomeng, li sipoze genyen yon papye de pèmi de travay ki gen yon peryòd de tan. Aprè peryòd de tan sa, pou l tounen lakay li. Gen anpil nan fanatik mwen yo ki poze m anpil kesyon. Yo mande, èske, tankou la, yon Ayisyen ki fèt nan tè panyòl, kisa y ap fè pou li? Èske y ap ba yo cedoula? Èske y ap ba yo yon papye ki di yo se panyòl? Sa se yon bagay tou, nou poko fin byen enfòme de sa. Nou poko fin byen konnen kisa y ap fè avèk Ayisyen sa yo. Men tout enfòmasyon sa yo, nou pwomèt ke nou ap ba ou l nan chanèl la. On lòt bagay ankò, lè m fè yon videyo an espanyòl sou chanèl la, mwen pa kont Ayisyen. Sèlman mwen fè yon videyo tankou la pou m pale avèk Dominiken nan sans ke se te yon Ayisyen ki t ap pale avèk Dominiken an. Se sa k fè pafwa mwen fè videyo a an espanyòl. Pa bliye kite opinyon pou mwen, di m kisa ou panse de deklarasyon Mesye Palisa ki se premye minis nan Repiblik Dominikèn ke l di fwontyè a sipoze femen. Di mwen kisa ou panse, èske ou dakò avèk deklarasyon l nan? Epi tou di m poukisa, m ap di l lantman, poukisa ou panse yo pa vle wè Ayisyen an Repiblik Dominiken? Oubyen poukisa se Ayisyen sèlman yo fè pase mizè konsa? Paske, pa bliye gen lòt nasyon an Repiblik Dominiken, tankou Chinwa, gen Benezolyen, gen moun ki soti ann Espay, yo pa ba yo pwoblèm, yo pa janm pale. Men maten, midi e swa, nan jounal Sendomeng, sèlman Ayisyen, Ayisyen, Ayisyen. Men m kwè pèp ayisyen an, li lè tou pou nou leve kanpe, li lè pou nou mete tèt ansanm pou nou montre yo ke nou pa esklav yo, pou nou montre yo ke nou ka travay tou, nou ka kreye pwòp biznis nou. Nou konnen si nou met tèt ansanm an Repiblik Dominikèn, nou ka fè Dominiken travay avè nou epi tou nou patwon Dominiken yo. Gen anpil Ayisyen ki fè l. E gen anpil Ayisyen ki gen bon konprann. Antanke yon jèn gason, mwen konseye nou pou nou met tèt ansanm, pa koute presyon y ap ban nou yo. Paske nou ka fè anpil bagay pou nou ka viv byen e viv byen nan Repiblik Dominikèn san nou pa al nan mete jou travay, fè Dominiken derespekte nou pou dan griyen. Mwen swete ke nou konprann mwen sou chanèl la. Mwen konseye avè w ki poko abòne pou fè sa kounya epi tou pataje videyo sa avèk zanmi w. Se la nou te rete nan videyo jodi a. N ap wè touswit nan yon lòt videyo. M ap tann opinyon pa w sou chanèl la. Actual no es posible esa aseveración. Somos dos países con diferentes consideraciones y diferentes realidades. Y eso no se producirá. Son ficciones, entiendo, de personas que muy preocupados por el tema siempre resaltan la voz, pero en esta ocasión eso no será una realidad. Además, lo que nosotros sí también necesitamos sacar oportunidad de nuestras relaciones con Haití, que han estado tradicionalmente muy mal servidas, en el sentido de tener mejores relaciones diplomáticas, sacar provecho de nuestra proximidad territorial para poder obtener mayor rentabilidad económica en las relaciones binacionales, así como también utilizar otros instrumentos para también ayudar a Haití en su territorio a poder tener mejor nivel de vida y desarrollarse. Pero somos dos países muy diferentes. ¿Controlará la migración?